Si kowonaviris te yon tès pou te teste tout legliz, anpil legliz t ap fèmen e anpil pwotestan pa t ap pase l. Nan Sòm 11 vèsè 3, li di, quand les fondements sont renversés, le juste que ferait-il? Où sont les justes? Pou jan m wè nou mete nou, se kòmsi kowonaviris se sèl maladi ke Jezi pa ka geri. Pami tout moun k ap preche tout tan, k ap di Jezi ka geri tout maladi, si w fè kansè vini, si w fè stroke vini, si w fè sida vini, men m pa tande pèsòn di si w fè kowonaviris vini. Se kòmsi kowonaviris pa fè pati youn nan maladi ke Jezi ka geri yo. M pa konprann nou mwen menm. Lèse m di w, m pa gen pwoblèm avèk pridans, paske Labib di veye priye. Men m santi pridans nou menm kretyen n ale twò lwen. L ale lwen jiskaske m wè nou rive pè. E nou fèmen fwontyè levanjil menm jan peyi yo fèmen fwontyè yo. Se jis nou ye. Mwen menm nan Jeremi 29, 11 li di, Et je connais les projets que j'ai formés sur vous. M garanti w si pwojè kowona pa t fèt pou te touye m, m pa t mouri mò kowona. Sa k ap fè nou pè la a? Kote moun k ap preche toutan, san Jezi kouvri m nan? Bann lach. M antre nan yon stò, m wè anpil moun ap antre nan yon stò kote gen plizyè dè santèn de moun ki rantre k ap fè mache. E pou m pa di k ap fè makèt tou. Sepandan yo di ke 10 moun pa reyini yon kote, depi kote gen plis ke 10 moun fè prekosyon. E makèt yo m wè nou tout rantre ladan yo gen plis ke 100 moun nan. Nou pa pè? Alò se sèl legliz ki gen 10 moun? Monchè dam! Lapè Bondye avèk tout moun ki pè. Mwen m pa pè. Ou konn poukisa? Paske m pa ka konbat avèk yon edmi ke m pa wè. Yon edmi ke m pa ka kanpe anfas li. Ebyen, pouvi ke m pa ka kanpe, se sèl Bondye ki ka kanpe anfas li. Mwen menm, m ap veye kò m pandan ke m ap fè pridans, men m pa ka di tou pridans lan fè m pa al legliz, pridans lan fè m pa ka al preche yon moun. Hey! Si yon moun rele w l di w gen kowona kounye a, sa w ap fè? Bon, w pral priye avè l? Je m la tande pou m gade nou. Hehehey! Bann levanjil. Kowonaviris fè tout lespri fèmen fwontyè yo tou. Gade, je m la pou m gade anpil pwotestan k ap monte Facebook ap wè kowonaviris k ap vin preche moun. Je m la pou m gade anpil nèg ki sou fake, anpil dam ki sou fake k ap pran mikwo k ap vin preche ap wè kowonaviris. Pou m mande w nan moman kowonaviris la kote w te ye? Èske levanjil ou a pa la pandan kowona a? Paske jan m wè nou fè l se kòmsi nan tout maladi ki egziste, Jezi pa ka geri kowonaviris. M wè nou pè, nou pè kon krab. Gen moun ki menm pè al legliz. M ap mande lè n te konn al legliz, se sou fake nou te ye? Y ap pran pòz. Wi, m pral legliz, Jezi ka fè tout bagay, m ranpli. O Letènèl Papa! Kote Letènèl Papa a? Bann pwotestan lach. Mwen m pa konprann nou non. An verite m pa konprann nou. Moman tout grand pwisans fè bèk atè, e lè sa m panse legliz t ap kanpe. E se moman m panse legliz ta pral itilize mwayen kowonaviris lan pou l fè plis evanjelizasyon. Se moman m wè legliz plis pè pase menm moun ki pa konn Bondye. M ap gade mwen menm de pwotestan k ap ranpli tout tan. Kote yo? Où sont les prophètes? Kote yo? Kote moun k ap ranpli tout tan yo? Kote moun k ap evanjelize tout tan yo? Kote moun k ap preche tout tan yo? Kowonaviris fè tout rantre tankou yon krab. E nou menm legliz? Nou pè tou. Si yon moun gen kowonaviris, se moman pou l chèche legliz pou l foure kò l. Se moman pou moun nan chèche kote Bondye ye pou l foure kò l. Bon, nou menm ki la pou nou bay levanjil, pou nou bay moun nan Bondye, ki malad, nou kache. Nou p ap sòti. E mwen m di w sa k fè m mal, se paske mwen menm m ap gade nan yon liy talè a, moun ki pral chèche manje, ou wè anpil moun ladan l, yo pa pè sòti non al chèche manje. Ou wè yo pral pran makèt, y ap pouse karich. Yo pa pè non. Yo nan tout liy nan, nan makèt la, y ap mache. Yo pa pè non. Men nan jou legliz la, al entèdi moun pa soti. Je m la pou m wè nou tande. Mwen se pastè Marques Dumerant. Ou mèt rayi m si w vle, m pa gen pwoblèm. Pou levanjil, m ap preche pi rèd. E mwen menm, wè mwen menm, si pou m mouri mò kowonaviris, kache fè sa m ap fè a, li pa ka anpeche m, paske Dye konn lavi m deja. Vi m kontwole nan men Bondye deja. M pa pè ni agoch, ni adwat. Gade, menm lè 1000 te tonbe akote m, 10 000 tonbe adwat mwen, avèk je m sèlman m ap gade yo. Tande m ap tande moun ap pale de kowonaviris, men mwen l pa ka pran m. E si l ta pran m, konnen se volonte Bondye l ye. Ou ka kache pou lamò?